7 bandi gentan tonbe. Operasyon Tònad 1 an, apèn ap frape Vitelòm. Ti Zo anba kòd, Ti Blan M4 anba kòd, Akoun anba kòd, bagay yo vrèman dejenere, bagay yo vrèman rèd. Nan minit menm ke w ap tande m la, lapolis detèmine la pou operasyon Tònad 1 an pase pran tout bandi. Nou genlè pral rale yon souf. Pran ti chèz ba w, ou pral tande koze, ou pral tande sa k ap pase, paske lapolis ap fè kèk bon bèk nan minit menm ke w ap tande m la. Tande byen. Operasyon Tònad 1 an lanse, kote ke 7 bandi gentan fè vwèl pou peyi san chapo nan echanj kout bal avèk lapolis e 6 lòt menm te deside volontèman de depoze zam yo, arete nan minit menm ke w ap tande m la. Pami yo, Ti Blan M4, han nou pral pale w de misye, pami yo, Ti Zo e pami yo, Akoun. Bagay yo vrèman rèd. Kote ke yon kamyon nèg yo te detounen avèk tout machandiz ladann rive rekipere pa lapolis, machin rekipere, zam rekipere, operasyon Tònad 1 an k ap fè wout li jouka moman w ap tande m la. Bagay yo vrèman anpil. Tande byen. Ti Blan M4, Ti Zo, Akoun, nèg sa yo fè pati de baz Vitelòm. Daprè tout dènye eleman enfòmasyon ki ta pataje la ta fè kwè ke se Vitelòm ak 400 mawozo k ap pran frap nan moman an la. Kote ke pami 7 bandi sa yo k tonbe a, 6 nan kan Vitelòm e lòt grenn nan nan kan 400 mawozo. Nan blòk Eddy One, li t al fè yon erè ke l peye trè chè. Enben nan minit menm ke w ap tande m la, polisye yo detèmine la pou yo kenbe operasyon an an Bwa Kale. Tande byen. Ti Blan M4, ki se jèn gason sa a nou wè ki pi klè a, sa k pi wouj la, nou wè misye. Misye fè pati de baz Vitelòm, daprè sa lapolis rapòte. Nèg sa yo se nèg ki pran plezi yo nan detounen kamyon, touye moun, kidnape moun, fouye moun, paske sa k pase, nèg sa yo souvan al pote ranfò a lòt baz, sa klè. Enben nan minit menm ke w ap tande m la misye anba kòd. Misye anba kòd. Volontèman misye wè l ka tonbe, misye depoze zam, enben lapolis arete l. Rès 6 nèg sa yo ki tonbe a, se nèg ki mete kòm kwa yo gen gwo pwen sou yo, k al nan afwontman avèk ajan pnh yo, enben, nèg sa yo tonbe malerezman nan echanj kout bal avèk lapolis. Bagay yo vrèman anpil. Frantz Elbé sèmante li p ap bese lèbra e operasyon ap kontinye. Operasyon an dwe kontinye, operasyon an dwe fè wout li. Kote ke nan minit menm ke w ap tande m la, plizyè baz deja pran dispozisyon, yo gentan tann yon pakèt pyèj, tann tou pou blende, paske yo konnen to ou ta, operasyon Tònad 1 an ap frape yo. Nan minit menm ke w ap tande m la, jan m ap retounen di l ankò, gon pakèt baz ki deja ap tann pyèj, fouye tou, yon pakèt baz ki deja ap tann e prepare pou nenpòt operasyon polisyè. Men atansyon! Lapolis atansyon! Tout sa nou pral fè, bat pou nou byen prepare, paske nèg yo ap prepare pou nou tou. M fè nou konn sa. To ou ta, lapolis dwe frape, operasyon Tònad 1 an ki pa kanpe, k ap kontinye, kote ke nan kad operasyon sa, 7 bandi gentan tonbe, 6 lòt gentan arete. Bagay yo vrèman anpil, men se konsa sitiyasyon an prezante. Abòne, rete konekte ak rezo enfòmasyon an, nou se je w ak zòrèy ou.